nan dosye ajan FBI yo. FBI nou di w gen apeprè 3 ajan FBI ki rantre nan peyi an vè 5 è edmi. Ebyen, kisa yo vin fè? Ajan sa yo, se sitou dè ajan ke nou aprann ki espesyalize nan kad negosyasyon. Yo vin negosye avèk kiyès? Avèk ki? Èske se baz 400 Mawozo ou tou senpleman se taktik? Nou pral ba w detay sa, medam, mesye. San konte, ebyen, nou aprann ke egalman, gen yon congressman bò kote pa Ozetazini ki vrèman an kolè. Congressman sa fache, li fè konnen ke fò ke administrasyon Biden nan pa negosye avèk bandi, fòk pa gen kòb ki bay. Nou pral ba w detay sa, se trè trè enpòtan, paske nou wè jisteman kesyon baz 400 Mawozo an, bagay sa pran yon lòt koulè konplètman, e medam mesye, men sa pi rèd. Nou aprann egalman aprè vil Wanament, ebyen sèt fwa si, se lavil dè Kay. Se lavil dè Kay ki mande pou pran endepandans li aprè Wanament. Kisa sa vle di? Èske peyi Dayiti se eklate l ap eklate an mil moso? Ann antre ann Ayiti a lenstan menm. Nou pral fè yon ti pale avèk Laynol. Laynol, n ap salye w frè m, kòman w ye? Bonjou Jimmy, bonjou tout oditè, oditris moun Afè Ban TV. Nou di bonjou, bonswa. An menm tan, depandaman ki lè, ki kote n ap swiv bilten enfòmasyon sila, ankò yon fwa, nou di bonjou, bonswa a tout moun. Se yon plezi nan moman sa a pou ke nou antre lakay ou, pou n pote enfòmasyon pou nou balanse, enfòmasyon k ap domine aktyalite a, tant sou le plan lokal e entènasyonal. Ebyen, n ap kòmanse, Jimmy, avèk enfòmasyon sila, Jimmy, avan ke nou pase nan dosye, jisteman, dosye 17, ebyen, etranje ke 400 Mawozo, ebyen, jisteman, anlve anndan peyi a la. Ebyen, avan ke nou pase nan enfòmasyon sila, ebyen, Jimmy, nan moman ke n ap pale la, menm mesye Lanmò 100 Jou yo, menm 400 Mawozo, n ap pale la, ebyen, yo apèn sot jisteman anlve yon polisye nan mache Kwadèboukè a, n ap pale mache Dagou a, ebyen polisye sa a, ebyen ki te an sivil, ebyen medam mesye, bandi 400 Mawozo anlve misye, yo antre avè l nan baz, ebyen mete sou 17 etranje yo, n ap pale de 16 ameriken. Pami yo, yon Kanadyen ki vin fè 17, 17 etranje, e n ap raple w, pami moun sa yo, gen anviwon 7 fanm, 5 gason, 5 timoun piti, 7, 5 anfan. Donk, medam, mesye, ebyen, dosye sa a ki fè anpil lank koule dan la Repiblik, men ki fè anpil lank koule tou dan lemonn antye. Ankò yon fwa, lanmò 100 jou ki vin tounen yon defi non sèlman pou peyi Dayiti, men osi menm pou Lèzetazini. Menm nou konnen deja lanmò 100 jou te frape, te kidnape plizyè Fransè deja. E daprè enfòmasyon, te kidnape yon Italyen. Men jounen jodi a, se Lèzetazini lanmò 100 jou mete ajenou, ebyen kote ke li kidnape anviwon 16 ameriken. Alò nou pote presizyon pou moun yo. E gen 17 ameriken, gen youn nan moun yo ki se yon kanadyen, ebyen sa ki vin fè, ebyen 16 ameriken, yon kanadyen fè 17 moun, ebyen nan kad dosye sila medam mesye, la repiblik koumanse chofe, Lèzetazini koumanse tèt cho cheve gaye, yo deja ateri la nan peyi Dayiti, anviwon 3 ajan FBI, 3 ajan FBI vè 5 è 30 la la, ebyen deja ateri nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture lan, ebyen kote ke ajan FBI sa yo, yo konvèti tèt yo an ajan de negosyasyon. Ajan FBI sa yo nan moman ke n ap pale la, yo vin jwe wòl negosyatè, kote ke yo vin negosye avèk ravisè yo, men kote kat la mare la nan men Lèzetazini, jiska prezan la Jimmy, ta sanble mesye 400 mawozo yo, yo pa ta sere moun yo o nivo nan baz yo, ta sanble yo ta epapiye yo, se enfo sa a, ebyen jisteman k ap sikile, sa vle di Lèzetazini jiska dat, menm si 400 mawozo l ap jisteman evre o nivo Kwadèboukè, yo pa fòs trè byen konnen ki kote yo jisteman ebèje moun yo, ki kote yo sere moun yo, ebyen la ankò se yon lòt gran defi. Ebyen nou jwenn 3 ajan FBI sa yo ki antre la, medam mesye, yo vin negosye avèk lanmò 100 jou pou yo te kapab jisteman wè nan ki fason yo te kapab libere. Non men an nou, nou p ap kouri di yo vin negosye la non, paske wi se son des agents FBI, se son des négociateurs, men atansyon, e kòm pou lenstan nou poko gen aksyon ki fèt. Nou p ap kouri di se negosye yo vin negosye, men pa bliye ke medam mesye, ajan sa yo se yon ekip espesyal, se yon ekip espesyalis yo ye. E men bò kote administrasyon Biden nan, bon, se si e sèten nou wè yo gen anpil presyon la, gen anpil presyon. Nou gen yon ti ekstrè videyo kote ke jisteman m byen kwè se televizyon fransè yo ki t ap fè yon ti pale sou sa tou, paske nou wè ke bò kote Lèzetazini, sa se yon dosye ki frajil, se yon dosye ke yo menm, yo pa menm vle two pale sou li. Yo pa vle two reyaji sou dosye 17 misyonè sa yo ke yo anlve an, akoz, bon, ou konnen pral gen eleksyon, ou konnen ke se si e sèten gen yon gwoup y ap pwoteje, pou pa di administrasyon Biden nan, men lesansyèl se ke sa fè parèt lèd e administrasyon Biden nan, epi nou menm Ayisyen, bon m pa menm bezwen di ke sa fè nou parèt lèd, nou wè bagay yo deja medam mesye. Jodi a la, pa gen anyen ki ka lave nou. Pa gen anyen ki ka lave nou. Donk, la nou, an nou pouswiv avèk enfo sa, men senpleman, n ap raple w ke medam mesye, gen yon congressman ki rele Adam Kinzinger, ebyen misye deklare sou CNN, li deklare ke gouvènman Biden nan pa dwe dwe retwouve misyonè yo, tande byen, li deklare ke gouvènman Biden nan fòk li retwouve misyonè yo ke yo anlve an Ayiti an, men fòk pa gen kòb ki bay. Sa se yon congressman ki di l, e nou konnen ke fòs swadizan congressman sa yo genyen, men lesansyèl se enfo sa ki ap fè aktyalite la kounya la, bagay sa li fè lèd anpil anpil anpil, kesyon kidnapping nan, jan nou di l, paske pa bliye medam mesye, se pa jodi an nou menm, aprè ke yo fin asasine prezidan Jovenel, se pa jodi a n ap mande fòk gen yon ankèt entènasyonal. Se pa jodi a n ap di li ta bon si ta gen prezans lame pou atake, bon, nou p ap menm di atake gang, paske aktyèlman se yon sèl, se 2 gwoup gang k ap bay pwoblèm anndan peyi an. Se baz 400 Mawozo avèk Izo Ti Lapli. Se yo ki pwoblèm peyi an la aktyèlman. Ou gen dwa jwenn kèk lòt adwat agoch wi, men pwoblèm peyi an la se baz 400 Mawozo pi Ti Lapli Izo. Sa se klè. Men an atandan, nou wè ke pi gwo pwoblèm nan se baz 400 Mawozo, men m ap di nou ann fè atansyon. An nou fè atansyon medam mesye, nou konnen ke baz 400 Mawozo, mesye sa yo toujou fè vye bagay vrèman. Izo Ti Lapli yo toujou fè vye bagay. Nou dakò. Men atansyon, sou kesyon sa, sou dosye sa, mwen ta renmen pou mesye sa yo ta gen kouraj pou yo ta di se yo k fè l vrèman. Paske nou rive nan yon moman la ke yo gen dwa fè nenpòt bagay pou akize moun. Yo gen dwa fè nenpòt bagay pou akize peyi Dayiti. Yo, m pa di ke pa mesye yo k fè l non, men sa pa etone nou medam mesye, nou jan de fim sa yo, nou gentan wè yo deja. Sa pa ta etone m ke yo kidnape moun sa yo pou di ke se baz 400 mawozo pou fè ke Ayiti mal parèt, pou nou pran yon entèvansyon, pe enpòt sa l ye an. Antouka, n ap pridan, men lesansyèl, sèl moun ki kapab demanti enfo sa, se Lanmò 100 jou nou wè konn ap fè videyo maten, midi, swa, ebyen se moman. Si se ou k fè kidnaping nan, mete gason nan kanson, fè yon videyo di se ou k fè l. Si se pa ou k fè l pou nou tout di a, mesye yo, men lonje ap lonje dwèt sou mesye, sou baz 400 mawozo pou kapab gen entèvansyon si, pou kapab gen entèvansyon igrèg. Antouka, pou lenstan, an nou rete pridan. An nou rete pridan. E wi, la nou, e n ap avanse, frè m. E alò Jimmy, n ap pote yon ti presizyon, pa bliye kote yo anlve moun yo, se nan zòn Gantye. Gantye se baz, se katye jeneral 400 Mawozo. E m panse pa gen okenn lòt gwoup gang e ki kapab antre nan zòn sa a san apui 400 Mawozo. Kit se pa Lanmò 100 jou, se Non, nou konnen zòn nan se baz 400 Mawozo. Nou konnen wi. Nou konnen se zòn nan se yo. Men, keseswa, mesye sa yo tèlman, tèlman raketè, yon fason m ap di w, kòmsi ameriken sa yo, yo tèlman gen dosye nan men yo, yo gen dwa fè nenpòt bagay pou detounen atansyon an. Se yon fason m ap di w. M pa di w e pa yo non. Atansyon, m pa di e pa yo. Men senpleman, an nou pridan. Wi frè. Bon, kanmenm, ou te kapab konsidere sa kòm yon anlèvman politik. Èske gen yon objektif dèyè sa pou kapab pwouve ke gen nesesite pou fòs etranjè antre anndan peyi a? Men n ap di w yon bagay, Jimmy, kòm ou pale de se pou moun yo fè sa, se pou èske se pou ta fè Ayiti parèt twò lèd? Okontrè, si gen pou parèt lèd, se Ameriken k ap parèt lèd nan dosye a, paske pa bliye, Tout zam ki, tout zam, prèske majorite zam ki nan men bandi yo an Ayiti, prèske tout zam sa yo soti, soti Lèzetazini, ebyen se kay blan yo soti, nou menm nou pa fabrike zam, men di men m panse ke kanmenm blan an pa kapab jisteman blanchi tèt li nan dosye a, blan an, ameriken konplis sa k ap pase peyi Dayiti la, paske si l te vle, se nou nan bab Lèzetazini la, si l te vle kanmenm, li t ap fè yon fason kanmenm pou anpeche zam yo antre nan peyi a. Paske fòk nou konprann byen, gon jwèt k ap desine la, moun yo pa konprann dimansyon jwèt lan k ap desine la. Nou wè ke jisteman, ou gen jisteman Luis Abinader bò kote pa l ki cho, ki ap mande fòk gen entèvansyon ki fèt. Tande byen, gon bagay m pral fè n konprann byen. Kidnaping sa ki fèt lan, li fèt apeprè on jou aprè Lachin, nou wè tout chire pit ki te genyen avèk Lèzetazini pou pa gen entèvansyon Nasyonzini an Ayiti. Ok? Sa fèt on jounen aprè. On jounen aprè, medam, mesye, kisa sa vle di? E nou wè ke malerezman an Ayiti, souvan, lè pou negosye kontra bini, lè pou gen negosyasyon moun sa yo, souvan, gen ensekirite a ogmante. M pa konn si nou ap swiv byen, men senpleman, jan nou di l, antouka, aza sa a, m twouve l biza. Ankò la, m p ap di se pa baz 400 Mawozo ki fè l, men senpleman, timing nan biza. Se trè biza. E jan n ap di l, nou wè Luis Abinader, mesye sa yo cho pou antre ann Ayiti avèk plizyè lòt moun pou vin fè entèvansyon, pi pa aza, nou wè ke misyonè sa yo kidnape yo. Antouka, an nou swiv, an nou obsève, an nou ouvri zye nou, medam, mesye, paske si gon entèvansyon k fèt la, tande byen, si gon entèvansyon etranje k fèt la, ou konn premye moun y ap elimine? Kiyès y ap elimine, selon nou menm? Kiyès moun y ap elimine anndan peyi an? Kiyès ki pi gwo menas pou yo? Ou panse se baz 400 Mawozo ou se mesye Jenèf yo pral atake? Mwen espere nou panse a sa, hein. Premye moun yo pral atake la, se mesye Jenèf yo. Se yo yo pral atake. Poutan ki pa yon dan, ki poutan ki pa fè kidnaping non, men se yo yo pral atake. N a sonje m te di nou sa.